E kòman w ye? Fon ti pale enpe nou de ou. Bon, pratikman nou anfòm, e n ape degaje nou. Wi. E pou m pale de mwen, èske m ka pale de mwen san m pa pale de Konpayi Teyat Kreyòl? Paske mwen, m pa disosye m de Konpayi Teyat Kreyòl. E m se Ralph Civil, m se prezidan, direktè atistik, direktè jeneral Konpayi Teyat Kreyòl. Yon konpayi teyat kreyòl ki pran nesans isit ann Ayiti depi 99. Nou lese isi, n al etabli yon branch Kanada, presizeman nan Monreyal an 2012. Donk, depi nou kontinye mach lan, nou genyen nan aktif nou pa mal, m te ka di, de reyalizasyon. Nou gen 3 festival ki fèt sou Kanada. Nou gen yon festival ki woule un petit peu, kòm mwen ka di, un peu partout, ki se Regard Ailleurs, ki fèt chak ane nan yon espas done. Donk, mis à part de ça, nou fè kolaborasyon avèk d'autres institutions ki gen vokasyon atistik pou nou fè mennen kòz lan pi lwen. Donk, n ap batay pou n fè respekte lang ak, m te ka di, kilti kreyòl. E n ap batay tou pou n fè atis yo viv de, m te ka di, sa yo genyen kòm metye. Wi. Bon, lè w t ap kòmanse, kijan sa te pou ou? Paske ou vin ak yon bèl non, men kijan w fè jwenn bèl non sa? Konpayi Teyat Kreyòl sa. Ben, kòman sa vini? Sa vini byen fasil. Konpayi Teyat Kreyòl, se te jis yon lide ki t ap miyonnen nou. Nou te jèn, nou te aletid nan peryòd la, a l'ENARTS. Epi nou te konstate deja ke pa genyen teyat ki t ap fèt nan peryòd la ki te reflete, m te ka di, kilti nou, paske te gen yon tan mò, vrèman yon tan mò nan teyat, nan peryòd la. Nou di ke poukisa nou pa pwopilse teyat kreyòl la. Kan nou di teyat kreyòl la, nou pa di yon teyat ki fèt presizeman an kreyòl, men nou di yon teyat kreyòl pa rapò avèk kilti lan tou. Mis à part de lang nan ki kapab antre an liy de kont, men kilti lan sitou, menm si nou jwe an fransè, men yon mizansèn an kreyòl, menm si nou pale anglè, menm si nou pale espanyòl, kèlkeswa lang nou pale, men otomatikman nou genyen kilti kreyòl la anndan, n ap wè se kreyòl ki la. Wi. Bon, m wè ou Okap, e èske se pou la premyè fwa ou vin fè jan de aktivite sa Okap? Ben, Konpayi Teyat Kreyòl egziste depi 99. Nou fè pa mal daktivite Okap deja. Nou reyalize avèk Atelier Soleil pa mal daktivite deja isi Okap. Nou fè Regard Ailleurs isi Okap deja. Nou fè de konsè isi Okap deja avèk Konpayi Teyat Kreyòl. Men sof ke nou pa fè de bagay ki, m te ka di, reflete majorite sa moun ap tann. Nou fè plis de bagay kote moun, sa moun ap rechèche. Sa moun pa ka kwasindado jwenn fasil sou lamen yo. Nou pwopoze moun yo sa ke ki difisil pou yo jwenn sou lamen. Nou pote ba yo gratis pou nou avanse. Wi. Bon, lè w t ap premye òganize evènman, e kijan sa te ye pou ou, lè w t ap premye fè evènman? Ou pale de Konpayi Teyat Kreyòl oubyen evènman sa k fèt aswè a? Wi, premye fwa lè w t ap premye òganize yon evènman, kòman sa te ye pou ou? Paske bagay la pa t fasil. Ben, mwen, m pa ka di l pa t fasil, m pa ka di l te difisil tou, paske se te de kamarad ki te chita ansanm, ki te pran inisyativ lan. Nan peryòd la, m te gen sipò Misè Jean, ki te vrèman yon moun ki te sipòte m anpil, ki te kwè nan mwen nan travay sa. Se vre ke Misè pa t yon branch ki te etidye nan moman teyat, men li t ap fè teyat. Donk nou te genyen Ricardo Lefebvre ki te avèk nou nan premye tan, jiskaprezan ki egziste avèk nou nan branch Ayiti an, ki toujou avèk nou. Gen Caleb Desrameaux, donk ki te avèk nou, ki toujou avèk nou nan branch Ayiti an. Donk se de moun ki nan teyat, sa fè lontan, menm si w pa tande yo nan teyat, men ki toujou egziste, k ap fè teyat via Konpayi Teyat Kreyòl. Se bra fò Konpayi Teyat Kreyòl ki egziste la, wè, pou Ayiti. Donk, de moun konsa te egziste avèk nou. Nou te gen Kwaachi Jean Baptiste, ki aktyèlman ki Kanada, k ap viv Kanada, ki te avèk nou tou. Genyen Ridrose, J. Estimé ki te avèk nou, ki pa avèk nou ankò, malerezman. Men apre sa, tout ekip lan ki te avèk nou dès le départ, yo, m te ka di kaziman egziste. Branch Ayiti a kanmenm. Yo voye men fò. Men branch Ayiti a toujou egziste. Menm si yo un peu partout dans le monde tou. Men yo toujou branche avèk nou, yo solidè avèk Konpayi Teyat Kreyòl. Wi. Donk, se te fasil pou nou, an tèm de planifikasyon, paske se de moun ki renmen sa y ap fè a. Wi. Paske tout bagay, depi w gen amou pou li kanmenm. W ap ba sa vag. Wè. Sitou pou le teyat. Wi. Wi. E èske se pou la premyè fwa ou vin ak Jean Jean Rosvel e nan jan de aktivite sa yo? Ayiti, wi. Men pou Monreyal, non. Ah, ok. Pou Monreyal, nou abitye fè aktivite avèk Jean Jean Rosvel. Aktyèlman, nou inisye Ochan pou Jean Jacques Dessalines. Se yon fason pou nou onore anperè la. Ah wè. Dakò? Oktòb la pral rive, se mwa kote ke nèg yo te lachman asasine anperè la, ki te gen rèv pou yon Ayiti meyè, pou yon Ayiti demen. Donk, nèg yo tiye rèv sa nan, m te ka di nan ze. Paske a la suite de yon chambardement, yon revòlt, nèg yo asasine anperè la. Donk, misye pa gen tan pou l enplemante rèv li. Wè, donk, misye asasine, donk nou di ke nou menm, nou p ap janm sispann kòmsi n ap dwe site non misye, pou n onore l, pou n cheri l, pou n ba l respè. Avèk Jean Jean deja ki genyen de mizik li pibliye sou Desalin, ki genyen, m te ka di, yon konpòteman k ap chache a chak fwa pran defans pi fèb yo, se, m te ka di, se reyalite Desalin nan sa. Donk, misye ta toujou wè tout moun nan byennèt. Wè, donk Jean Jean, nou lanse avèk Jean Jean nan pwogram sa ki se Ochan pou Desalin, ki pa yon pwogram sèlman pou nou fè mizik, men se yon pwogram pou nou fè non sèlman mizik avèk Jean Jean, pa egzanp, ki inisye, men pou nou fè, pa egzanp, ekspozisyon penti sou lanprè, deba, kozri sou lanprè, donk, teyat k ap fèt sou lanprè, donk se yon package. Wi. Donk nou kòmanse isit lan la, nou gen pou nou pase Okay, donk se yon package. Se yon package. Men, ok. Tout sa w di yo vrèman enpòtan paske yon pakèt moun ap gade show a la. E lè w t ap òganize pwogram nan, m wè se ou ki t ap fè videyo, foto, men e kòman sa ye pou ou paske lè w reyalize gwo evènman sa a? Kòm teknisyen oubyen? Wi, kòm teknisyen. Ben, la, premye bagay, fò m di w ke m pa teknisyen. An videografi, ni an fotografi, ni an kwakeseswa. Wi. Paske kanmenm, gen moun k ap gade, paske m te pran ti priz videyo. San pwoblèm, san pwoblèm. Se yon pasyon. Sansiblite atistik mwen, pa egzanp, pouse, pa egzanp, lè m gon aktivite, m gon kamera nan men m, m fè foto, m pran videyo, ou konprann? Men mwen menm, m pa ni youn ni lòt. Non, paske m panse. Men pa etone ke foto m pran yo, videyo m pran yo, yo de kalite. Yo de kalite, nenpòt, m te ka di montè, nenpòt grafis ka travay avèk, m te ka di priz mwen pran yo. Bon, kòm ou nan jan de aktivite sa yo, majorite fwa, moun ki fè jan de aktivite sa yo toujou ekri liv. Men èske ou pa konn ekri liv, ap li detanzantan? Malerezman, non. M dan lekriti, m te ka di, vrèman dan lekriti, m ekri anpil, men pou piblikasyon, non. M pa pibliye sur du papier. Men pa kont, kòm se moun k ap ekri teyat, m pibliye zèv mwen ki jwe, dakò? Ki disponib an liy tou, moun kapab ale al gade au nom de Ralph Civil, chache, w ap jwenn pa mal de tèks ke m pibliye an liy. Men sur du papier dur, non, m poko fè sa. Wi, edisyon, e lè l vin fè yon aktivite Okap ankò. Se pou sa nou plase chanèl la pou n pote tout nouvote ki gen nan kominote ayisyen an. N ap tounen pou yon lòt epizòd. Mèsi. Mèsi zanman m. Se yon reyèl plezi.